Nou sou yon semèn edmi. Nou pa janm gen nouvèl ou. Pa gen moun ki konn anyen de ou. M ekri w anpil e m rele w anpil tou. Mèch, m pa madanm ou, m pa fanmi ou, men w s on frè pou mwen. Paske nou kolabore 2 fwa deja. M se dènye atis ki monte menm avyon avè w n al Bahamas. M se dènye atis ki pran stage avè w. M se dènye atis tou ke ou te di ou fit avèk li paske ou bay randevou pou 2025. Pou nivo talan m, ou fè sa pou mwen. Frè m, pa gen moun ki gen nouvèl ou. Pa gen moun ki konn kote w ye. M ap soufri. E m panse nan kalib atis ke w ye, pawòl sa ta dwe pale plis. E m chak jou m pale ansanm avèk madanm ou. Chak jou m pale avèk mesye Bahamas yo. Pa janm gen anyen ki di. Pa gen moun ki konnen sa pou fè, sa pou di. M panse fòk nou jwenn yon rezilta final. Fòk nou konn sa l ye a. Fòk nou konn sa k ap pase a. Nou pa kapab ankò. Nou bouke, bagay la di. Fòk nou konnen sa k ap pase a. E jan m sot di l deja, nivo atis Mechans-T, Mechans-T se yonn nan atis nan nouvèl jenerasyon sa ki gen plis talan. Pawòl la dwe pale, li dwe rive kote pou l rive a. Fòk nou konnen sa k pase, kisa k gen. N ap soufri anpil. Se sa k fè m fè ti videyo sa. E m pa swete fè yon lòt videyo ankò. Bonjou bonswa tout moun, depandaman de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a se samdi 13 jiyè 2024. Dosye Jonathan Wens Désir ke anpil moun konnen sou non atis li Mechans-T. Jodi a fè anviwon 10 jou depi pèsòn pa pran nouvèl atis la, ni konnen ki kote li ye. Kisa bagay la ye, pèsòn pa konnen. Èske atis la Ozetazini jan anpil enfòmasyon ta fè kwè l la? Nou pa konnen. Èske se bòz? Nou pa konnen. Jiska moman n ap anrejistre videyo sa, anpil kesyon ap poze, enkyetid yo anpil bò kote fanmi an ak anpil lòt atis nan HMI la. Daprè Luckson Sainvil ki se yon jounalis k ap viv Ozetazini ki te pale ak kèk manb nan staff k ap jere atis la, mete sou sa, li te pale ak fanmi atis la tou. Daprè sa fanmi an fè jounalis la konnen, Jonathan Wens Désir te twouve l Bayamas nan mwa me pase a. Li te di yo li al nan fèt sou bato ak yon staff zanmi. Depi jou li sòti a, 4 jiyè 2024, yo pa janm gen nouvèl li. Jounalis la k ap pale toujou. Nan divès konvèsasyon nou gen ak fanmi an, yo fè nou konnen yo pa t okouran Mechans-T te gen pou fè vwayaj pa bato pou antre ilegal Ozetazini. Si l te gen yon pwojè konsa, konnen l te kenbe l pou kont li. Se sa Steven Désir, gran frè atis la te di nou. Ekip k ap jere rapè a rapòte nou ke yo tcheke plizyè kote, men yo poko jwenn okenn enfòmasyon sou Mechans-T. Antouka, kontinye priye pou atis la. Mèsi paske w te pran tan gade videyo sa. Rete konekte ak nou pou plis detay.